Eskize m wi, madanm. Pa gen. Dezole si m kanpe w sou wout ou, men pandan m sot anlè a la, m al pran rad mwen pou m te ka chanje m, men m wè ou vide, m pa ka di ou men m wè anpil dlo mouye rad yo, m pa konprann sa k pase. Kesyon w vin poze m oubyen m pa konprann? Ou sou moun wi. Wi, e bò kote w, bò chanm ou an m mete rad yo, men m jwenn yo mouye tranp. Ou jwenn rad ou mouye anlè a epi e mwen w vin poze kesyon? Men se tou pre. Ey ban m di w nan afè sankoutcha la w p ap vin fè rad kanni anlè a non. Non madanm, rad yo pa t mouye non, se vini m vin jwenn yo. Enben ki kesyon w ap poze mwen? Kèlkeswa rad ou te mouye l pa t mouye, menm si e mwen ki te mouye l, sa w te gen pou di m? M mouye yon rad, m mouye yon rad, sa k pase? Non, m pa kwè w t ap janm oze fè yon bagay konsa. Oze? E mwen wi, Paola wi. Eskize m madanm, men an pasan ou vrèman bèl wi madanm. Oh. Men sa k te rete. Depi lè m vin la, m toujou ap gade w, ou vrèman atire m, m p ap ba w manti. Ey, ban m di w, e pa sa w vin fè la tande cheri. Wè, si w wè mari m, w ap fèmen bouch ou tou piti. Mari m ap travay nan biwo, mari m ap touche kòb ki ka okipe w, k ap okipe tout fanmi w. Tande sa m di w la? Men m pa mande w mari w. Bon, ou pa konn mezi pye w? Men, m ka M ap travay lakay mwen, ou toujou grangou, si m pa fin manje rès manje m, si m pa kite rès manje pou ou, vant ou pa plen, si m pa fè w mete rès dlo pou benyen, ou pa benyen, ou toujou sal, w ap travay lakay mwen, kounye a w ap vin di m konsa, ou sesi. Pale klè pou m konprann ou. Non, men, pa gen yon bagay ou vle m pa ka ofri w li. Oh! A kisa? A 1500 dola manman m ap ba ou manje a? Mari m se 500 dola chak kenzèn li touche wi. Nan 500 dola sa m gen 400 dola. Lè m vle m gen 450. Men, m pa mande w pou mari w, men m panse m ka ofri w plis ke sa l ba ou a. Ha! Kounye a w ap ban m konsèy? Se pa konsèy, men m renmen w, Ban m di w cheri, ou konn sa pou w fè baz? M pa bezwen konnen Alex oubyen Blacky oubyen Beethoven jan w rele a. Ou konn sa pou w fè, konsèy sa yo ou gen pou ban mwen yo an. Pran yo, ekri yon liv ansanm avè yo, vann liv la pou w ka manje, pou w retire kò w nan eta sa w a vin dèyè frè w. Enben oke madam. Le jou w konn kiyès mwen ye ou ka regrèt wi. M konn kiyès ou ye deja wi. Yon ti Alex k ap travay a manman m ki pa ka manje, ki pa ka bwè. M pral ba w misyon. Wi patwon. M bezwen sètifye sa jennonm nan sot di a se yon verite. Ou pral genyen pou w al chache pou w wè kote ou wè Alex pou mwen. E whatever kote ou jwenn li an, vini avèk mwen. Ok? Fin pale patwon. Ale non. Ou gen kòb nan men w? Non, m pral mete w anndan anvan patwon. Ebyen, ok. Se la wi madam Paola ba nou konsèy. Ou gen lè ap bay blag. Wi li pa vle m benyen nan douch la non chak aprè midi lè m prale m oblije vin benyen la. Men la son ravin sa ye ou pa ka vin benyen la ou annik vin yon bokit pou kanpe la pou benyen. Wi men yo pap kite nou benyen nan douch. Ou bay tout bon pale la oubyen? Wi tout bon wi, tout bon wi mesye. E la pou vin benyen? Wi se la m benyen wi. Chak aprè midi ou benyen la? Wi. E lè gen lapli? Malgre sa ou vin benyen la kanmenm? M oblije benyen la, bon li pa vle m benyen nan douch. Madam nan ap fache, madam nan ap rele. Men ou pa pè lè w ap desann la pou pye w pa glise pou tonbe anba? M pa pè. Ou abitye? Wi m abitye, m pap tonbe. Ou pa gen bèt nan rayi sa la? M pa konn wè bèt non. Oh, men bagay konsa. Ka gen koulèv la wi. M pa konn wè bèt. Enben mèsi, ou mèt ale. Mèsi. Dakò, mèsi anpil. Pitit, depi lè Alex kite m nan, se mal m ap mal pase sèlman. Kòman sa? Paske m pa gen moun pou pran swen m, wè tèt mwen lèd, e konsa w te konn wè m? Non! Wè, chak lè m rele nan telefòn, m ap esplike l, m di m bezwen kòb, fò l degaje l pou l jere m. Li di m konsa ke e kòb li se pou madanm li, pou pitit li, pou ti fanmi l, li pa gen kòb pou l ban m. Chak lè w rele kiyès? Ki moun ou di? Wid. Men pitit, on lanp yo te limen nan deyò? Kounya pou m kite lakay mwen, m ap benyen nan bèl pisin. Kounya pou m pran yon bokit chak aprèmidi pou m travèse la nan yon ravin pou m vin benyen. Men ki jan de vi sa? Antouka. Kòman si w lanp te limen nan dèyè m? Non, m oblije mande w. Paske w pa ka gen Alex nan men w pou w al twonpe l ansanm avèk Wid. Wid ki m pa menm kwè Wid ap regle yon bagay serye menm gade mwen, menm yon alonj li pa ka chanje nan tèt. Ban m di w, se pa t yon bagay volontè. Epi tou, sa k te di m si l t ap parèt tou? M pa konn si l t ap pral parèt. Ou panse m t ap janm al kite nèg mwen an pou Wid? Non, w egzajere ma chère. Antouka. Antouka, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm pitit. W ap toujou gen pwoblèm paske w pa ka kite yon bòs konsa ale pou Wid. Men e pa fòt mwen, e s on bagay m te vle. Wid ap travay? Ki bò l ap travay? M tande avèk tout papa Alex l ap travay, bagay konsa. Lè w tande sa, kijan w santi w? Mwen konnen, vekse. Non, w oblije vekse. Enben, e pa fòt mwen, m pa t konnen. M pa t konnen. Sa fè m mal pou ou. Enben, si si l wè sa, l ap oblije jere m wi. Fò w fè l jere w. Paske li fè, e li fè nèg la kite l. Eta sa m wè w ye a, m pa ka wè w nan eta sa. Pitit, w ap trip sou mwen kounya? Non, e pa trip, men se serye. Bonsoir madame. Bonswa, kòman ou ye? M anfòm wi. Ou pa wè ki moun nan? Non, m pa m pa m pa wè kiyès. Non, menm jan w t ap travay kay zanmi m nan, Paola. Ah wi wi wi. E e e zanmi l lan? Oh gade. E, on bon moun ap fè w pase mizè konsa epi w chwazi rete la. Ou renmen mizè? Non, m pa wè l ap fè m pase mizè non paske m gentan abitye avè l. Se yon moun konsa l ye, se yon moun li yon ti jan, yon ti jan varye dèfwa, men m gentan wè bout li. Yon ti jan varye, Paola e zanmi m paske m konnen l plis pase w. Non, se yon moun konsa l ye, m gentan, m gentan abitye avè l, m gentan konn bout li. Paske depi w idantifye pwoblèm nan, li fasil pou rezoud li, ou konprann? De tout fason, mwen m ap pwopoze w èd mwen, si w pa, alò mwen menm m wè w pa alèz kote w ye a. Non, m alèz wi, m alèz. M te ka ba w ladesant, epi tou m t ap ede w nan kèk bagay. Men se travay w ap travay, konbyen kòb yo peye w konsa? Non, sa pa twò enpòtan, paske se pa lajan ki enpòtan pou mwen, se se tretman yo ban mwen, ou konprann? Sa vle di yo trete w byen? Wi, madanm nan trete m byen, madam Liliane trete m byen. Enben m p ap rete non. Wi, manman m. Manman m se yon bon moun wi. M kontan rekonèt ou. Kòman w rele? Sonia. Ok, Sonia. E non pa m se Alex. Ou pa ka kite yon nèg konsa ale. E pa fòt mwen, m pa t konnen. Bon, m pa konn si Alex ta pral parèt. Antouka, regle bagay yo e jere bagay yo yon lòt fason paske nan eta sa w ye a, m pa ka wè w konsa. M ap fè sa wi. M ta swete w fè sa. De tout fason, kòm ou refize èd mwen, men m ap toujou la pou ou si toutfwa ou ta santi w pa byen kote w ye a, paske mwen m wè w pa byen vrèman. Non, mwen menm m byen, yo byen trete m wi. Madam, sitou madam Liliane, li byen trete m. Podyab. Li byen trete m. Madam Liliane, bon wi, m konn madam Liliane se yon bon moun. Men m wè tretman Paola ba ou a, li pa. Non, pa enkyete w madam nan. Yo toujou di l'amour toujours commence par la haine. Yo pa renmen l renmen m fè la pa. Kiyès ki renmen w nan Paola? Wi, yo pa renmen l renmen m. Pa enkyete w. Avèg ou avèg? Non, m wè li ka yon ti jan. Paola renmen w. Wi, m wè sa nan li. Ou avèg, podyab. M p ap rete non. Paske m pral tcheke yon bagay pou madam nan. Ebyen ok. Podyab, ou gen pou wè e mare yo mare li wi. Pou jan m wè y ap trete ti jenòm sa a, epi di e renmen Paola renmen l. Ou ka avèg, ou ka mare. Eskize mwen madam. Pa gen. Dezole si m kanpe w sou wout ou, Men pandan m sot anlè a la, m al pran rad mwen pou m te ka chanje l. Men m wè ou vide, m pa ka di ou men m wè anpil dlo mouye rad yo, m pa konprann sa k pase. Kesyon w fin poze m oubyen m pa konprann? Ou sou moun wi. Wi m e bò kote w, bò chanm ou an m mete rad yo, men m jwenn yo mouye tranp. Ou jwenn rad ou mouye anlè a epi e mwen w vin poze kesyon? Men se tou pre. Ey ban m di w nan afè sankoutcha w la w pap vin fè rad kanni anlè a non. Non madanm, rad yo pat mouye non, se vini m vin jwenn yo. Enben ki kesyon w ap poze mwen? Kèlkeswa rad ou te mouye l pat mouye, menm si e mwen ki te mouye l, sa w te gen pou di m? Mouye yon rad, mouye yon rad, sa k pase? Non m pa kwè w t ap janm oze fè yon bagay konsa. Oze? E mwen wi, Paola wi. Eskize m madanm, men an pasan ou vrèman bèl wi madanm. Oh. Men sa k te rete. Depi lè m vin la m toujou ap gade w, ou vrèman atire m, m pap ba w manti. Ey banm di w, e pa sa w vin fè la tande cheri, wè si w wè mari m, w ap fèmen bouch ou tou piti. Mari m ap travay nan biwo, mari m ap touche kòb ki ka okipe w, k ap okipe tout fanmi w, tande sa m di w lan. Men m pa mande w mari w. Bon, w pa konn mezi pye w? Men m ka M ap travay lakay mwen, ou toujou grangou, si m pa fin manje rès manje m, si m pa kite rès manje pou ou, vant ou pa plen, si m pa fè w mete rès dlo pou w benyen, ou pa benyen, ou toujou sal, w ap travay lakay mwen kounye a w ap vin di m konsa ou ou sesi. Pale klè pou m konprann ou. Non, men pa gen yon bagay ou vle m pa ka ofri w li. Oh! A kisa? A 1500 dola manman ap ba ou manje a? Mari m se 500 dola chak kenzèn li touche wi. Nan 500 dola sa m gen 400 dola. Lè m vle m gen 450. Men, m pa mande w pou mari w, men m panse m ka ofri w plis ke sa l ba ou a. Ha! Kounye a w ap ban m konsèy? Se pa konsèy, men m renmen w, Ban m di w cheri, ou konn sa pou w fè baz. M pa bezwen konnen Alex oubyen Blacky oubyen Beethoven jan w rele a. Ou konn sa pou w fè, konsèy sa yo ou gen pou ban mwen yo an. Pran yo, ekri yon liv ansanm avè yo, vann liv la pou w ka manje, pou w retire kò w nan eta sa w pa vin dèyè fanm. Enben oke madam. Le jou w konn kiyès mwen ye ou ka regrèt wi. M konn kiyès ou ye deja wi. Yon ti Alex k ap travay a manman m ki pa ka manje, ki pa ka bwè. Twazyèm bagay la patwon, se youn nan prensip ou sipoze respekte a la lèt. Pa janm kite patwon ògèy ou pote w ale. Sa w vle di pa la? Sa m vle di pa la patwon, depi w rive yon kote, pa ap moute w, pa ap moute w, moute w, moute w pou tout moun ap wè w, y ap leve w anlè. Depi w wè li konsa patwon, m garanti w w ap tonbe. Sa te rive nan Bib la tou patwon. M te di w kite sa m ap fè yo wi. Non mesye, m pa vle madam nan fache. Madam Melchie mèt ban m sa m ap fè yo. Eskize m wi, ban m di w. E kay sa koule? Non, kay la pa koule non. Anfèt, mwen gen rad mwen yo m te mete tou pre chanm madam nan. Talè a m al nan rad yo, m jwenn rad yo mouye tranp. M di madam nan kiyès ki mouye yo, li di m konsa, l pa zanmi m, li fache, etc. Men pa aza ou pa okouran de moun ki mouye rad mwen an silvouplè? E pou sa mande m si kay la koule a? Wi, se paske m bezwen konnen kòman rad yo fè mouye, paske li di m se pa li menm. Madam Paola, wi m te wè l t ap raboure nan bagay ou yo, genlè l pa jwenn sa l bezwen an. M te wè l t ap fè kòlè, l t ap joure pandan m t ap netwaye chanm li an. Se li menm ki mouye rad la? Wi mesye. M te wè l t ap joure anpil. Ok, mèsi. Ok, pa gen pwoblèm. M al kote manman. Madam Liliane. M ka chita? Wi, ou kapab chita. Dezole si m deranje w. Bon, pou m byen di w, depi lè m vin nan kay la, madam Liliane, m pa byen viv menm non. Se vre? Men sa k pase? Bon, pou m byen di w, m felisite w anpil paske w se yon bon moun. Ok. Men pitit fi w lan, m pa konn kisa m fè l, m pa konn poukisa. Imajine w m vin avèk de twa rad la. Menm nan chanm li an li pa vle m dòmi. Se devan pòt la l mete m dòmi. Bagay sa yo p ap janm di w. Non, m pa okouran. E ou te di m pou l ban m chanm, li pa ban mwen l. Se devan pòt la m ap pede dòmi. Li deranje m. E le pire, talè a pandan m ale m pran rad pou m ka chanje m, m jwenn tout rad mwen yo mouye. M menm panse se kay la k koule. Lè m al kot sèvant lan, m mande sèvant lan sa k pase, èske kay la koule, li di m non kay la pa koule. E m te menm mande madam Paola èske se li menm ki mouye rad yo, li te di m non. Sèvant lan di m li te wè l t ap raboure rad mwen yo, li genlè pa jwenn sa l bezwen, li vide dlo nan rad yo. Men èske w wè l fè sans, madanm? Bon, ban mwen rele Paola paske. Paola! Paola! Vin jwenn mwen. Jènjan vin kote m, li aprann ke se ou menm ki mouye rad li. Men kisa mesye a te wè m t ap mouye rad li, manman? Wi, se li menm ki mouye l paske sèvant lan di m se li menm ki vide dlo la. Ki sèvant ki di w mwen? Wi, se ou menm ki. Oh, mèsi frekan, mèsi te wè m t ap mouye rad ou. Se ou menm ki mouye l paske m konnen se ou pou fè l vre. Ey, ti gason, wa sonje m di w e travay w ap travay respekte moun, w ap monte sou mwen. Paola, Paola, fòk ou gen respè pou moun wi. Fò moun ou an gen respè pou moun tou wi Mimi. Men manmi se li menm wi k vide dlo. Men kisa m te m vide dlo pa al avèm. Oh! Paola! Manman kisa? Oh ou pa bon manman e ou ki ap bay ti gason sa pye sou mwen nan kay lan la wi. Hey bon. Sa w fè jenòm nan la? E pa kalòt ou ba li la? Manmi, eseye konprann li, li pa konn sa l fè a ok. Li pa konprann, li pa Mwen menm ki ba ou jan de edikasyon sa a? Ti gason sa li menm sa k leve l, kochon k leve l ki fè l ap vin l ap vin pale konsa ansanm avè m. Li pa konnen e travay l ap travay ka moun pou l respekte moun. Ou konnen fòk ou respekte moun, fòk ou respekte moun wi. Gen de moun w ap bay kalòt la, sa p ap rete konsa non. Oh. Moun nan ap fè w peye sa. E si w kontinye ap bay moun kalòt. Manman kòman w pale la? Kòman pou m te pale? Ou gen pou mouri, y ap antere w, se kase y ap kase men w pou yo foure w nan sèkèy. Manman, wè ti gason sa deja sanble yon ti dyab deja, w ap pale konsa devan l pou l al manje m mwen menm. W ap bay ti gason sa pye sou mwen menm, rete avèk ti gason lan tande mwen menm lè m mouri pou de toujou. Wa sonje, lè zanmi m nan te mennen l la, l te di w s andeyò l sòti, veye w, pa fè respè w ap konnen. Bon, manmi m eseye konprann li, bon, ou konnen. Li se yon moun ki pa vrèman konprann sa l fè a e m padone l. Ou konprann? Alex, mwen mande w ekskiz, tande. Pa gen pwoblèm manmi, pa gen pwoblèm. Paske Paola s on timoun, li aji, bon m pa konprann li tankou s on timoun tèt cho. Wi, m sispèk sa l ap fè a, li pa janm konprann sa l fè a. E m pa kwè se mwen menm ki ba li edikasyon sa non. Bon, manmi, m pa vle sa fè plis bri, ou konprann, paske depi lè m vin la, m santi se mwen ki bay plis pwoblèm. E m pa vle sa, sa kòmsi fè enpak sou ou tou, epi ni sou mwen tou. Ann kite sa, m pral kontinye fè travay. Se ou menm ki bay pwoblèm. Paske se li menm ki pwoblèm nan, se li k ap bay pwoblèm. Men m pral pale avèk li plis pou l pa rekontinye fè sa l fè w la. Ok, manmi, pa gen pwoblèm. Dakò, mwen menm ou mèt al kontinye fè travay ou, rad yo m pral pran yo, m pral mete yo nan solèy pou ou pou yo kapab seche. Manmi, pa gen pwoblèm, manmi, m pral fè travay. Ok, dakò. Enben ok, mèsi anpil wi. Ok, pa gen pwoblèm. Hoo, Paola sa son pwoblèm, son pwoblèm, m pa konn sa pou m fè ak tifi sa. Bon, ban m leve pou m al met rad yo nan solèy pou jenòm nan pou l ka jwenn pou l mete. Ouff. Hey, ban m di w yon bagay. Ou konn sa k pase, ou wè sa w vin fè la e li pou w vin okipe tande. Apa w al di Alex konsa e mwen menm ki mouye rad li yo. Mwen menm madanm m pa di mesye a. Ban m di w, wè si w kontinye konsa m ap fout ou deyò la wi. Non madanm m pa di mesye a anyen non. Mesye a Lè nou vin lè nou vin travay ka moun nou vin a tout pwen nou. Non madanm m pa tap janm fè yon bagay konsa madanm. Wè sa w gen pou fè a e li pou fè. Ou pa vin fè de twa travay la ni twa travay. Ou tande sa m di w lan? Wi madanm. Ranje kò w, ranje kò w. Oh bebe. Wi. M p ap ba w manti depi maten menm, se avè w m ap panse. Premye fwa m pase yon jounen konsa. Sa w wè mwen la? M te rayi tèt mwen twòp pou ou. M genyen w wi. Men, fò m di w sensèman, w ap fè l yon bèl bagay. Premye règ. Fèt aprann yon bagay. E pa aprann fèt aprann yon bagay. Kote manman pa la non? Non. Kote ou wè m chita la, se detache pou detache m la pou yon ti bèf. Eskize m madam, m tande yon bagay ti bèf ap pale. Oh. Kòman w fè sou moun konsa?